Madam, e. Koze isi yo anpil. Ok, vini, vini. Ou pa t prepare ak sijè sa? Defwa lè m leve. Ay, mal pase la. Sa w gen la? Sa w gen la? Sijè a, m pa t prepare ak sijè a. Sijè a, ou pa t prepare ak sijè a? Bon, si w pa t prepare avèk sijè a, a ki sijè w te prepare? Mwen te kotize, kòm m te ka di yon moun m ap kotize. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. Bon, yo di m misye ki pi jèn jan nan zòn nan. E kounye a la nou pral ba li 3 minit. E se kòmsi ou te fè dam nan yon bagay frè m ou vin mande l padon. Ok, se kòmsi l te madanm ou, l te nan kay, ou fè l yon bagay ou vin mande l padon. Ou gen 3 minit pou fè sa. Èske ou prè pou fè sa? Ah wi, m panse m prè. M prè, pa gen pwoblèm. Ann kòmanse mèt ale. Vire fas ou fè ok bon la. Vini fon ti monte. La, kòmanse. Wi. Avan m kòmanse, m ap di bonswa. Kot mawozo sa yo soti menm? Bonswa madam. Bonswa. E m konnen sa m fè yo, sa m fè yo, bon, mwen pa gen padon. Men antanke moun ak moun, bon, m vin prezan sou la jodi an la pou m mande w yon dènye chans e pou m di w ke m p ap rekòmanse ankò. Mwen vin mande w yon dènye chans. Pa fòseman se pou mwen, pou ou. Premyèman, se pou timoun yo an premye, paske lè m panse avèk avni timoun yo, lè m panse avèk avni timoun yo, bon, mwen pa gen moun m wè kòmsi ki mye plase ki kapab ede m leve timoun yo, ede m jere timoun yo. Se youn nan rezondèt ki fè m vin kote w jounen jodi a la, bon, vin mande w yon dènye chans. Imajine gad timoun yo, a chak fwa, kòm m te ka di sa, defwa m konn, defwa lè m leve. Kot mawozo sa yo soti menm? Sa w gen la? Sa w gen la? Sijè a, m pa t prepare sijè a. Sijè a, ou pa t prepare sijè a? Bon, si w pa t prepare avèk sijè a, a ki sijè w te prepare? Mwen te kotize, kòm m te ka di yon moun m ap kotize. So, pa vrèman. Non, m panse. Moun m ap kotize. M panse jèn an te toujou prepare. Non. Men pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou gen 3 minit pou konvenk li pou pran nimewo telefòn li. Ann gade pou nou. Bonswa matmwazèl. Bonswa mesye. Ki bò w abite menm? M abite Haynan. M panse nan paradi sòti wi. Non, m pa sot nan paradi. Paske aspè w ban mwen, ou ban m aspè moun ki sòti nan paradi. Non, paradi a pa sou tè a. E sou tè a m ap viv mwen menm. Waw! Bon e paradi a pa sou tè a, bon. Kòm menm jan mond lan boulvèse a, bon. Bondye pa yon Dye de dezòd. M pa kwè, m kwè tout zanj ki nan syèl yo, bon Bondye gen kontwòl yo, m pa kwè kòm m te ka di sa. Ou kapab, m pa kwè kòm m te ka, yon zanj te ka sòti san pèmisyon nonm sa anlè a epi pou l vin sou tè sa la. Kot mawozo sa yo soti menm? Pa gen zanj sou tè a jan w di l la non. Bon, m ap prezante m non pa m se Papouch. Anchante Papouch, se Rose. Rose, waw, ou gon bèl non. Mèsi. Waw, m renmen lè w souri madam. Mèsi. Yon tankou gen bagay ki gon leman ladan l. Okontrè si w souri kapab atire m plis sou ou. E bon madam e. Koze isi yo anpil. Ok, vini, vini. Ou pa t prepare ak sijè sa tou? M poze yon kesyon apre. Ou pa t prepare ak sijè sa? Non, se pa konsa, se ou fè m pèdi fil dide a. So. Ou pèdi sijè a oubyen fil dide a? M poze yon kesyon ou pa janm reponn mwen non. M poze yon kesyon ou pa janm reponn mwen. Li pa oblije fè repetisyon cheri. Jèn jan li ye, li di m li jèn jan. E pa vre? Ok. Pa bliye la. Kot mawozo sa yo soti menm? Li di li jèn jan la e moun yo pral konnen si misye jèn jan oubyen si l pa t jèn jan. Ou pa t prepare sa tou? Non, se pa kòmsi prepare non. Non. Kisa w te prepare menm? Non, m panse m ka avanse. Ou ka avanse? Ah wi. Gade tete! Gade yon dezyèm frenzi! Enben ok. Ok, ou gen yon minit ankò frè m. Ann ale. Wi, m panse. Kot mawozo sa yo soti menm? Enben, se te yon plezi. Mesye, nèg yo ap ri de. Mesye, se te yon plezi. Mèsi paske n te vini. Konbyen w ba misye sou 10, cheri? M ba l on 15. On 15 sou 10, wi? M ba l 10 ankò. Enben. 10 sou 10. Enben w pase, frè m. Non, l pa pase. Non, ann tann pèp la pou n wè konbyen nòt y ap ba ou. Paske pou mwen menm ou jènjan. E serye, ou jènjan e sijè a ki bay. Se sa. E pa gen pwoblèm. E se te yon plezi. Mèsi paske w te pase nan show a. Mèsi a ou menm. Dakò.